menm ki konn leve moun an dinyite, Senyè. Ou menm ki konn kraze sèkèy, ou menm ki konn chire rido, ou menm ki konn ranvwaye antèman. Ou menm, Senyè Bondye, ki konn gate maji. Nan minit sa, Senyè Dye, m ap mande w, Senyè, antre gate maji sa, Senyè Bondye, ki fèt sou non Mikeila. O non de Jezi de Nazarèt. Nou konnen, Senyè Dye, ou di nan pawòl ou ankò, Senyè, Celui qui demeure sur l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Senyè Dye, Piske nou se pitit ou, nou anba zèl ou, Senyè. N ap mande w, Senyè Dye, kouvri nou avèk amou, avèk pwoteksyon divin sa, Senyè. Pase ansanm avèk Mikey. Delivre l avèk san ou te vèse sur la croix, Jezi. Senyè, a chak fwa ke ou gade valè mizè ke ou te pase pou pèp sa, pou nasyon sa, pou pitit sa, fè l pou Mikey. Fè l pou Mikey paske li bezwen prezans ou nan moman sa. E ou menm tou, Senyè Bondye, ki te fòme lanmou, ou te di ke amou se yon bagay ki pur, Senyè. Piske ou te mete lanmou nan kè Mikey pou l te pataje l ansanm avèk Manou, Senyè Dye. Mèsi Rockson. M panse avèk lèt sa w ap konprann mwen. E m ap lese nimewo telefòn mwen kèlkeswa sa w genyen m la pou m ede w paske w fè anpil pou mwen. Mwen mande w Senyè pou amou sa kontinye fè chemen l pou pèsòn pa gen fòs pou rantre nan amou sa pou brize l e m konnen ou kapab brize tout vye plan èdmi an genyen nan relasyon sa Senyè. Nou remèt relasyon sa nan men w e n ap mande w yon dènye fwa ankò Senyè Dye brize brize tout chèn brize tout maji brize tout konplo ki leve kontre Mikey kounya o non de Jezi de Nazarèt mèsi Senyè mèsi Senyè Dye alelouya glwa a twa Senyè. Amen. Nou konnen ke w fè l. Wi ou fè l. Alelouya. Mesye, peyi sa mesye, ou pa konn jis kilè moun pap sispann mouri ladann non menn. On nèg toutan kap pede mande la k pa janm nan pwoblèm a moun menn, toujou on ti bout baton nan menl menn. Kay kote on machin al pase l frape nèg la mesye. Gèt, m pa wè kilè m kite peyi sa non menn. Tenten menn. Oh! Bon jis bò lari sa pou machin antre sou misye menn. Antouka ou pa bezwen anyen a moun menn pou viktim nan peyi sa menn.